Bondye beniw wi tande non. Jèn fi, aprann konnen ke ou pa yon kenèp. Sispann bay goute nan ou. Toutotan ke wap bay goute w, se valè w ke wap pèdi, se respè w ke wap pèdi. Ann pran yon egzanp, yon machann ki gen yon kivèt kenèp. Ebyen, chak moun ki pase ke yo mande, ebyen, banm goute kenèp la avan ke mwen achte. Ebyen, gen moun ki fin goute, ki pa achte, yo di yo pa renmen gou kenèp la, paske kenèp la si, o kenèp la rak. Ebyen, yo vire, ke yo ale. Chak moun ki pase konsa, ou imajine, 10 moun pase, epi yo goute kenèp la, epi yo pa achte, la, kenèp la vin pèdi valè l. Sa vle di, si kivèt la te genyen 50 grap kenèp, ebyen, si 10 moun pase, nan goute, nan goute, l ap vin redui avèk 45, oubyen l ap vin redui avèk 40. Ebyen, se de menm pou ou menm tou. Chak gason ki pase nan lavi w, ke yo pran yon bagay ke yo ale, yo pa pote anyen pou ou, se sèlman yo vin pran, yo vin gaspiye, yo vin banboche, yo vin itilize w jis pou yo ale. Aprann mete fren nan lavi w, aprann bay tèt ou respè. E pa chak gason ki parèt anfas ou jis pou kouri asepte. Non, ou dwe panse sa ki vini pou bon avèk sa ki vini pou fè jwèt. Paske ou pa yon jwèt, pa janm kite gason ap itilize w. Ou menm mete yon fren nan lavi w. Pa bay gason ap plede goute w, pa bay gason ap plede jwi w pou granmesi. Chak sa ki pase, yo goute yon bagay yo ale, lè konsa, ou vin pèdi valè, ou pa gen menm valè, ou pa gen menm respè a ankò. Mete yon fren nan lavi w. Se te zanmi w, Yonel.